Deja, bon wikenn sou Fire Prod, zanmi oditè ayisyen, ayisyèn ki branche n toupatou, gwo bout chapo pou nou tout. Bon, aswè vandredi 26 desanm 2022, Jounal Kreyòl Dènye Lè sou Fire Prod Haïti. Redaksyon, JB Cooper, manèv teknik, Jeff Pierre, Olivier Joseph mete n live sou Facebook ak YouTube. Mikwo prezantasyon, Duchesse Mimi. 15 Ayisyen mouri, 40 lòt blese nan nofraj yon bato ki fèt ayè lendi an, tou pre Pòtoriko, selon jounal Metronome. Premye Minis Variel Nery prezante senpati l bay tout fanmi nofraj sa a. Sepandan, pa janm fè menm yon tweet sou gè gang yo nan plèn nan. Anpil moun nan popilasyon sivil lan deja pèdi lavi yo. Gouvènman peyi Kanada sanksyone 3 òm dafè ayisyen ki se, Gilberto Alvarez, Raymond Jean Louis ak Cherifan Abdul, pou enplikasyon yo di genyen nan finansman bandi ak zam nan peyi Dayiti. Se minis afè etranje Kanada a, Mélancolie Bell ki fè anons sa ayè samdi 25 desanm lan. Direktris kès asistans sosyal lan akonpanye plizyè fanmi defavorize pami yo yon dizèn andikape. Li te pwofite okazyon sa pou plede an favè respè dwa moun andikape yo nan okazyon selebrasyon jounen mondyal entènasyonal moun andikape vandredi 24 desanm lan. Responsab Polis Nasyonal Dayiti, atravè Polis Kominotè Edikativ, Edupol, monte drapo lendi 19 desanm 2022 an, nan Lycée National de Pétion-Ville, pou swete bòn ane eskolè ak elèv yo epi ankouraje yo kontinye kenbe chemen lekòl. Kolektif Medya an Liy, nan tèt kole a divès patnè reyalize 2 jou fòmasyon pou plizyè divès jounalis k ap travay nan medya an liy yo pou ede yo pi byen pwoteje tèt yo chak y ap kouvri yon evènman. Endividi moun pa rive idantifye asasinen nan lendi ki te 19 desanm lan yon jenn gason 25 lane nan lari Pòtoprens. Daprè DG lapolis lan, yon ankèt deja louvri sou dosye sila a. DG pnh lan kontinye pou l mande popilasyon an pou l akonpanye lapolis lan nan travay l ap fè an, yon fason pou l fòs lòd yo bay pi bon rezilta. Selon li menm, se nan tèt ansanm n ap rive frennen machin ensekirite an nan peyi an. Medam, mesye, restez branchés la radio Télé Fire Prod pour le développement du journal. Sa regle menm pitit, epa m pa wè w, menm yon apèl ou pa ban mwen, sa k regle? Ou konnen madanm, nou la n ap lite. Kòman w ap lite a? Bagay yo genlè pa bon pou ou menm. Pitit, ou konnen. Ah, bagay yo pa bon menm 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 menm. Sa k pase? Jan m wè w bèl sa la, eksplike m. Ou konnen, n ap rele sou kò a. Mesye a, pitit, ou konnen, m pa sou anyen, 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 anyen. Se toujou pwojè, pwojè. L apèn m pral poze kandida. Oh, ebyen, kòman w ap rete w ap swiv li toutan l pa poze kandida oubyen toutan l pa sa pou l ye a? Ou p ap janm regle anyen ou menm? Enben sè m, sa w vle m fè? Aprè tout tan m fin pase yo, èske m ka pèdi yo? Nou fè tout tan sa ap lite ansanm, men lè l pral bon an, m pa ka ale non sè m. Aprè tout tan ou fin pase, men ou pa konn ki valè tan k rete pou w ap soufri la toujou. Monchè, sa m rete a pi piti sè m. M poko ka kouri al avantire m. Ou konn kilè bagay yo ap bon pou ou? Paske m santi yo prèske bon. Ma chère, se mete kò deyò, bay bouda w 3 tap. Ou tande byen sa m di w la? Wi. Sa w di konsa konsa? Jan w tande a, bay bouda w 3 tap. Pa gen bagay rete soufri. Sa k di w lè l fin depite ou menm la pou w ap rete soufri la, fè zo kou long. Sa k pase? M pa ka fè sa. Non, m poko ka fè sa. M ap swiv toujou. Si lè l fin pase, li pwojè l te ban mwen yo pa ateri, m ap pase a autre chose. Men pou le moman, m ap swiv toujou sè m. Konsèy m te ka ba ou pitit, bay bouda w twa tap. Bay mizè, mizè pa dous nan tan w ap viv lan la. M konnen, men sè m pi pre ke m pi lwen. M ap swiv toujou bebe. Ebyen, rete nan mizè a cheri. E konsèy sa m te ka ba w paske m pa ka fè anyen non, se mete kò w deyò, chèche lavi epi lè pou l lè l eli an oubyen lè l bagay sa l oubyen si l pa bon. Sa k ap pase? E rinmen m rinmen l la. E pa mwen non k pa ta vle pou yon lòt moun, se rinmen m rinmen l sè m, m pa ka fè anyen. M pa ka aji otreman non. Lanmou. Sèl lanmou k ap rete. Men jis pale m de lanmou. Lanmou. Lè w pale de lanmou, oke. Lanmou an pran a mizè e menm kote wi. Ah, pa fè sa. Wi, ou pa ka di bagay yo pa bon si w damou, si w renmen. Bagay yo pa bon sèt, men avèk le tan, avèk le tan m panse tout bagay ap fini pa aranje. Bay konsèy m ka ba ou, bay dèyè w twa tap. Sòti tèt ou nan sa w ye a, retire tèt ou nan sa w ye a. Ou pa gen yon lòt konsèy ou te ka ban mwen? Non, sèl sa m te ka ba ou. Kisa m ta di w al travay, gen travay? Dayè e madan depite w ye, li p ap kite w al travay, se ret la manje mizè. Ebyen aparans lan, w konnen. M jere sa wi sè m. Ebyen, sa m te ka di w, apre sa m kontan wè w wi. Pa plis ke jan m kontan wè w la non. Ou bèl wi pitit. Antouka, e vre mèsi anpil, mèsi pitit. Bon, m pa ta ka pa bèl paske m pa rete nan benyen mizè ansanm avèk gason. Wi, w ap gade la wè m fenk rankontre yon ti jènjan la pitit. Manti. Bon, jan m wè misye ye la, gen anpil, bon l ap depanse paske li renmen m, lè nèg fenk wè m li renmen m paske m pa mete kò m nan tann depite nan sesi. Gade li gen yon zanmi l la, m ta byen lage l nan men w, ou ret la yon depite, imajine. M pa vle. Imajine w jan peyi a ye la, jan peyi a bloke la, kilè jiskilè mesye sa pral sesi, pral peyi a pral bon pou l ta poze kandida pou l ta eli, pou l ta bon. M gen pasyans sè m. Ou gen pasyans? M pase twòp mizè avèk sa. Ebyen mizè a ap rete nan bouda w bwa kale. Ou pa tande slogan sa? Ebyen m ap pandje pou m pran afè m sè m. Ebyen cheri m nan, m gen nèg pou tout bagay. M gen nèg Sa w di konsa? Ebyen lè w pa konprann nan, ban m eksplike w byen. Ban m zen. Alo. Sa k ap fèt menm? Oh, ou gentan rive? Oh, mande nenpòt chofè, di l mete w anba pon an, depi w nan 33, di l anba pon an, kanpe la tann mwen. Enben ok. M ap vin chèche w kounya. Ma, oh, pa fè sa patnè m, m ap vini, m ap vini frè m. Ok baz. Ok zanmi. Yeah, yeah. Oh, misye gentan rive mesye. Kèt. Malè misye la wi. Fò m sere tout bagay, m sere tout. Fò m sere tout zam, tout bagay mwen. Tout afè m nèt pase m pa vle misye al tonbe sou bagay mwen anndan kay lan la. M degaje m al chèche misye. Konsa m prale la mwen. M gen nèg ki pou jere bil kay mwen, manje m se pa pale. M pa konn anyen k ap pase de mwen. Mete cheve m ble. Wi. Okontrè, lòt semèn, m pral bezwen yon nèg ki pou achte machin pou mwen. Wi. Oh. M pral fè sanblan m tatouye non youn sou po m. Gad mizè ri, li p ap dire plis ke 3 mwa. Enben, lè l kite w sè m, w ap fè yon èd sou li. Se rezon sa k fè m di w li p ap dire plis ke 3 mwa. M pa nan ret soufri avèk gason. Non. M tande ou rete nan depite, depite w ap tann, ou renmen, ou sesi, ou dis, ou dat. Non. On bèl timoun tankou w. Gade kijan w bèl. Gade kijan w bèl. Ebyen, se sa m di w. Sòti tèt ou, se ou k pou sòti tèt ou. Se ou, ou ka toujou gen depite a epi w gen yon lòt, wi. M gon 3 pite dèyè l. Manzè ap ranse. Fò l serye, non? M gon depite, apre sa m gon lòt fè 3 pite. De lajan pa goumen. De lajan pa goumen, men cheri, m s on sèl moun, m gon sèl kè. M pa yon sèl moun tou non. Non cheri. Ou wè m gen plizyè moun avè m. Ah, e damou damou e byen rete. M renmen l, m di w sa deja. M renmen l, m renmen l. E si w wè l pa li pa li pa bon. E si l pa bon, e pa paske e pa tankou kite w non, e si w wè l pa bon. N ap fè yon lòt bagay, n ap kreye yon lòt bagay pou nou viv. Ebyen se sa m di w. Sa m di w lan toujou, se toujou kreye w ap kreye yon lòt bagay wi. Ah, kòman sa? W ap kreye, ou gen depite a m pa di w kite l. Kòman W ap toujou genyen l, epi sa w tande a tout bagay ou ap regle. Ou mèt kwè nan sa m di w la. M p ap panse sou sa, sè m. Li pa yon bon ide. Ou mèt kwè nan sa m di w la, cheri. Mwen menm, e sa k fè wè w di m bèl, e sa k fè w wè m konsa, pitit. On verra. Ebyen, oke. Antouka, ou pa vle tande m, pi devan w a wè sa m t ap di w la e verite. Pi devan tou m ka fè w sezi. A kisa? Lè mari m kòmanse ap ban m gwo tèt machin. A kisa? Ou pa wè jan peyi a ye? Ou genlè pa konn sa k ap mennen kounye a nan peyi sa. E pa kesyon mennen non, ou pa wè jan peyi a ye, bagay la gen on pa l ap fè la ankò. L ap fè l. Mizè a lan ret nan bouda moun bwa kale. Ou tande byen sa m di w la? Pa gen okenn pa peyi a pral fè ankò. Bwa kale. Ou mèt kwè sa m di w la. Ok. Antouka, m kontan wè w. Si w sou sa, w a fè m konnen. Pa bliye sa m te di w la non. Patnè a m fenk rankontre a. Sa m di w, ou te tande lè m te di w patnè a m fenk rankontre a gen yon zanmi l? Antouka, e zanmi sa m vle lage nan men w ap fè stil la. Ou rete la nan bouda w depite. M pa enterese sè m. Antouka, mari m ap tann mwen. M ale pitit. M te kontan wè w wi. Ebyen, ebyen ok. Ok madanm. Ou gen kontak mwen. Si w enterese w a fè m konnen. Ou fèk kare benyen nan mizè ma chérie. Ou baz mwen se vre, m pa ka fè lòt bagay pou ou ke sa. Ou vre si pa. Ah, nou rive men. Men kay la, men. Ay. Anndan bèl wi. Ah, monchè. Ou genlè pa gen rechou sou djè men m pa negosye a ti manje m non. Ah non. M pa gen fi nan kay la men m pa achte rechou non. Fò m manje wi. Non, w ap manje monchè. E manje m achte, ou konprann? W achte manje? M achte manje, manje tout fèt nan men machann. Bon manje wi. Bon manje monchè. Aprè sa kòman w ye menm? Ah ou konnen, ti bèt yo k ap ba nou pwoblèm dèyè. Ah, kòman w kite moun yo dèyè la? Ah manman m la, l ap voye flè. E kòman pè Leon ye? Oh! Pa dèyè granmoun sa non, depi lè bon, sa fè lontan m pa al dèyè a. Misye pran frap nan pye, m pa konn kèk bagay yo tann pou li. Oh! Ah, sa pwoblèm sa m gen nan vi andeyò wi. Deyò depi bagay nan pye. Moun pa m pap tann poud pou moun menm. Konnen sa gen anpil jaden. Misye gen anpil bèt, misye gen anpil bèt. Yo bay misye yon kout poud. Se 3 pye nan pye. Kounya misye tou pa ede man, li pa ede manman m pile, li pa ede manman m fè anyen ankò non. Tout bagay sa e mwen ki fè yo menm. Tèt chaje menm. Pile, bare. Monchè. Hein, sa w met nan valiz sa la menm? Ah, valiz sa gen pistach, gen labapen, m pa konnen. Ou manje bagay sa yo? Ah, monchè, m manje, m manje tout bagay, monchè. Ay, vitamin, bagay sa yo fè w gwo wi. M manje tout bagay, monchè. E ti frè m ou ye, dayè, m gentan konnen w konnen sa m pote pou fè w deja, monchè. Pistach la. Oh, men valiz ou bèl tou wi menm. Oh, sanble. Se lè m ap vini m ap achte li. Ah, bon, bon, dèyè a m konnen nan vil la vre gen bèl bagay. Bèl tenis, bèl bagay, bèl bagay, bèl. Ak pase, enben, w ap retire sou ou? Fò m ta fè sa, e menm mwen m cho. Ah, mwen fè retire mayo sou ou, monchè. Retire mayo sou ou, ou konnen. M gen vantilatè la, e talè m pral pase l. Vantilatè? Wi. Li bay van? Bay van monchè pou chalè depi cho la. Kilè gran nèg ou ye nan Pòtoprens lan? M pa gran nèg monchè, bon konnen. N ap rele sou kò nou. E kouman w vle vin varye ou kite bay cheve, zanno. Ah bon. Non ou konnen bon. E blòdè nou ye fòk nou fre trè pwochènman la m pral voye w trè fre tou wi. M ta kontan wè sa. Oh ah monchè. E frè m wi ou pa bay. M pral voye w trè fre la. M mete ti mayo sou ou. E bon. Mwen, ou pa, mwen, m ap achte rad pou ou wi. Trè pwochènman la m gen m al achte kèk rad pou ou. M voye w trè fre nan lari a la. Vin a 2 mayo, 2 pantalon. Bay bay sa yo menm. Ah, men kanmenm. Ou vin ak kèk bagay kanmenm. Non, m ap jere tout bagay. M ap jere fresh pou ou, tout bagay. Ou konprann? Aprè sa menm, kòman lekòl la ye menm? Ah, tout bagay anfòm wi. Yo DP, DP, DP. Kyèt mesye, nèg sa se toujou yon pwoblèm. Zanmi men konsa wap rann ou pou antre lakay moun? Ebyen lakay ou wap antre la? Nèg tankou w ka veye kay sa menn. Non fò w kòmanse ka gen respè pou mwen frè m. Wa gen anyen nan men w. Ebyen trè pwochènman, m pral wè kòman m pral fè antre nan biwo m tou. Ki biwo? Nan biwo depite m. Kisa? Kisa? Ki depite sa? Ok, nan se non frè m. Ou pa serye papa. Monchè, an pasan banm di w yon bagay. M ap gade yon krim ki fèt jodi a la frè m. Pa pale de bagay sa papa. Se pa ti krim non. M pa mele a politik ditou. Zanmi m se pwoblèm nan sa, nou pa mele a politik. N ap manje chak jou, n ap bwè chak jou se politik. E ou fè m manje a? Nou refize konnen se politik. Tout bagay se politik li ye. Ou pa ka ban m manje. Ou konnen ou pa ka ban m manje. John, se pa manje chak jou leve ou pran yon diri mayi moulen, ou manje, mete nan yon asyèt, ou manje, ou bwè. Se pa sa k peyi non. Tande, avan w pale de bagay sa ou fè m, fò w kòmanse pale de kantite kòb ou dwe m nan boutik mwen menm. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Kesyon de lajan, m dwe w lajan. Un peu de patience, mon ami. Ou pa ka peye m non. Un peu de patience. Ou p ap janm renmen peyi sa. Ou p ap janm bon pou serye. Ou pa ka depite, monchè. Ou janm wè yon fonksyonè deta, ou janm wè yon fonksyonè deta ap mache avèk de pye l atè. Nèg la se byen, byen, byen chita avèk vès li sou li, bèl machin li. Lòt semèn nan ou pral wè sa m pral fè. Ti boutik sa m pral retire l. M pral retire l nan men w. Sa w pral fè avè l? M pral ba w yon lòt biznis. Bon, nèg ap te vè nan vant ou la, ou bliye? Ah, monchè, bon. Epi tou dayè, gade, mwen m sou kou. Vye fanm ou gen la, ou pa wè fanm sa vre, li vin la sou zen travay avè w, ou pa ka ba l yon goud. W ap pale de fanm. Fanm, ou pa konn anyen de fanm. Menm F ou pa konnen nan fanm non, frè. W ap manke m dega. Se pa poutèt sa m ap prepare kanpay mwen la. Se pa poutèt sa m ap prepare rantre m. Pwochèn fwa m ap pote yon lis ba ou pou tout sa ou dwe m, tande frè m. Zanmi m. Al gaye depite w la. Ou pa bezwen enkyete w. Non, ou pa sanble anyen. Ou pa enstile depite. Gade, ou pa ka di w ap fè depite. Ban m di w yon bagay. E chèk mwen poko soti la ki fè w ap pale la. Lè chèk mwen soti m annik ba w lajan, m frape lajan nan figi w. Pou nèg gen chèk. DP, DP. Sa t rete pou rele papa a l ap piti. Mwen menm. An lajan monchè. Mwen menm. Ou pe tou fè avèk lajan mon ami John. Non monchè, ou pa ka achte depite mwen. Ah, mon ami. Ou pa ka achte mwen avèk lajan. Mon ami, m ka achte w. Ou pa ka bezwen. Ban m di w. Lajan, pouvwa, fanm, se an twazyèm pozisyon li vini. Si fanm nan pa dakò pou l pran konsyans li, pou l konnen l ap fonksyone avèk yon òm deta. Kès ki òm deta? Avèk yon depite. Kès ki depite a? Ah! Koze nan depite. Monchè, ou wè sa k sot pase a? Sa ki pase la? Si w t ap gade l nan jounal la. Epi m pa pale de politik. Si w pale, w pale de fanm. Pase, talè, ann seri, talè awa, talè m sot pral wè fanm nan k ap pote nan biwo a, awa. Manzè anfòm wi, awa. Sa pale de fanm, fanm, fanm. Zanmi m, ou pa wè sa k pase? Non, monchè, se aktyalite n ap gade kòman sosyete a ap evolye. Pou n konnen kòman nou menm, nou kapab retire peyi a nan kondisyon ke li ye a la. Jounen jodi a, ou konsyan ke w ap viv? M tou ap viv. Tout krèm peyi a fin ale, sa k al Chili, al Brezil, Bon, m ap okipe swadizan depite. M ap viv, monchè. M ap okipe swadizan depite. Ou konn w dwe m? Ebyen zanmi m, ebyen zanmi m, ban m fè w konnen. Lajan m ap pale, w ap pale m nan la a, sa s on ti pay monnen l ye. Yon ti pay monnen. Hey! Ou pa konn konbyen kòb yon depite ap ye? Konbyen kòb li ap ye? Ou pa gen anyen sou ou la non. M pa gen anyen sou mwen? Non monchè. Monchè gade wè la, ou dòmi pòv, ou leve rich. Konbyen nèg ou konnen ki depite, ki senatè, menm soulye nan pye m, se pèp la k pral achte l wi. Vès pou met sou mwen, se kòb pèp la wi. Bon an seri, ou tou depite pa vre? Ou pa gen pi fò pase w? M pa t vre monchè. Se pou frè ki pou ap pale, bay ti nedjè, bay ti gade djin chire, bagay. Se ti bredjenn. Mwen menm lè m depite, m gen lwa ke mwen menm m pral redije, pantalon sa yo nou p ap ka mache avè yo. Oh. Kòm e zanmi m ou ye kounye a, ou mete Non monchè, non, ou pa de zanmi papa. Ou mèt tou pwofite mete yo. Ou pa ka zanmi m. Ou pa ka dwe m kòb mwen. Zanmi pa pa de bagay kòb fè m. DP, DP grapyay, m pale avè w. Èske m valè kòb ou dwe m? M pral fè bilan avè w. Ou dwe m 2 sachè espageti, pa vre? Ou dwe m 2 mòso aransò. Bon, e lwil la m pa met lwil la. Sa lwil la, sa e mwen ki chwazi ba ou. Non, m ap peye w lwil la. Non, tande, non, tande, non. Sa e mwen ki chwazi ba ou. Ou pa vle sou anyen? Ok. Epi tou, ou dwe m 2 sachè jiwof. Jiwof la, m mete l, ok, m mete l nan bilan. Men, epi tou, pandan w ta prale te pran yon byè. Ou wè byè sa? E li k tout pou mwen. Paske byè a, biznis byè a, monchè sa e kè m li ye. Byè a fò w peye m byè a kanmenm. Aprè m tande w ap pale de bagay depite, de bagay depite. Lè w fè kalkil la, ou wè l nan 500 mil dola. Li plis wi. Li plis wi. Ou poko konnen a kiyès w ap pale la zanmi. W ap pale avèk yon fiti depite. Depi, depi tande, depi tande. Ou e patnè m wi, m pale avè w. Ou pa bay depite sa, bay politik sa menm. Ou bay vag menm. Mwen ta konsa paske e zanmi m ou ye men m pa ka mete w nan fè nwa. Nan limyè pou m mete w. Si mwen pa ka avantaj ou nan bagay, se devwa m pou m enfòme w pou m di w konsa, bagay sa pa bon pou ou. Men bay depite sa monchè, se kòb chè met nan pòch tande papa. Ou poko konprann. Tande, mwen menm m ap fè lajan la mwen menm. Non, sa w sot pwononse la ou poko konprann li. Sa ye la? Ou konprann sa w sot di a la? Kisa m di? Ou di m bagay depite sa, m mete l yon kote. M pa ko konprann li. Èske w wè w son depite? Kesyon sa m poze w. Sa vle di tout sa ki pase deja yo, ki depite pase nan chanm nan. Sa vle di, ou wè ou sanble depite? Wi. Depite a, li sanble, li sanble w. Se yon chwa politik ou fè wi zanmi m. Tande, ann seri. Ou fè yon chwa politik. Tande. Ou wè sitiyasyon peyi a. Mwen ki patnè w, mwen ki patnè w, m pral pran dwèt mwen, tranpe nan lank pou m vote w. Ou wè w ap di sa la. Tèlman moun ou pa bon. W ap di sa la, w ap fin vote m, epi w ap vin dèyè djòb nan biwo m. E m gen djòb pou ou, m gen djòb pou ou. Se jèn gason m bezwen. Jenès la wè yo ekskli jounen jodi a, y ap fè politik granmoun, se de ti granmoun ki dèyè biwo, linèt, la sou montan yo. Anyen serye yo p ap regle, mwen menm se jenès la m pral entegre. La jenès m ap entegre. Ou pa serye non papa. Non, pa gen pwoblèm, ou mèt ri. Men, lè w gade wè. Ou p ap janm bon. Ou pral fè. John m p ap ka aksepte pou w ap vin bare machin mwen, lè w ap pase sou patwòl mwen, pou w ap vin bare m. Pou ap di DP, DP. Sa k ap prete w li? E men gen yon nonm ki konn prete w machin. Ou pa ka pale de machin. Se pèp la k ap ban m machin. Tande, tande, tande. E sa m ap di w la? Ou pa ka di ou pral depite, w ap pale de bagay machin. M gentan konnen. Tout kòb peyi a pral pase nan machin. Ou pral woule tèt machin, kòtèj ou a gen nenpòt 16 machin ladan, epi tou gen yon ti grimèl toutan k ap vin kote w la, ou fanm sa m gentan konnen li pral souse w nèt. Li pral pran mwatye kòb pouvwa. Mwen konnen fanm sa se yon fanm ki byen abiye li ye, li pral mete lis nan tèt li, yon pil bagay nèt, tout bagay pral chè nan men l. Sa m ap di w la? Kòb la pral kraze. Men fò fanm nan bèl wi, gen lajan. Depi gen lajan baz, fò fanm nan bèl. Madan yon depite, se madan yon depite. E sa k w ap depite a? M p ap depite? Non. Zanmi m, se lè w wè w ap wè wi. Non, m gen pou m wè kanmenm. Mwen menm m di w sa, m ap anplwaye w nan biwo m. Ki pòs ou ka jwe la? Mesaje? Monchè gade, ou konn sa n ap fè? Kòm m bezwen yon moun la ki pou vann nan boutik la, mwen pase, mwen fè kèk tan nan yon lòt kote, m genlè ap pran w mete nan boutik la mwen. Antoulèka frè m, pawòl w ap pale a la, ou poko konnen l. Depite a, l ap rete depite. E m ap toujou depite. Anben frè m, gade, monchè n ap kwaze tande frè m. Bagay kou domino anlè ou dwe de vyèj. Epi tou m gon boutèy gwòg tou, e fò n pase tou. Non, kòm pou gwòg la, m ka pran yon ti gwòg men kesyon domino a, m poko gade sa nan ajennda m non. Paske ou konnen m ap ajanse kalandriye m pou kanpay mwen, eleksyon pral rive, fò m jere kanpay mwen. Ou pa serye non. Gen kèk kontab m planifye la, ou konprann sa m di w lan? M al avèk kèk depo yo la pou m konnen kòman sa pral ye. M ap debouche yon bouteyi gwòg, m ap ba w yon gwòg paske ou pa kanpe sou mwen, m ap ba w yon gwòg pou bwè. Non, se pou gwòg la. N ap chita, n ap jwe domino, n ap bwè gwòg la. Se pou gwòg la. An ami, n ap bwè gwòg la. Bonsoir. Antouka, m pa rete non papa. Bonsoir. Sere plas la avèk rèn nan. Yeah. Bon bagay bwa kale tout la sent jounen la manifestasyon tout la sent jounen bagay yo pa bon menm sa vle di lekòl la la m pa konn kilè la pou fèmen kanmenm map jere kèlke bagay menn pou ou map baw kòb kanmenm menn fon jan. Wap banm kòb? Wè bon. E pou sa manmanm voye pou lekòl la fòm ta fon jan m voye lekòl la kanmenm. Non, fò w al lekòl wi. Ou konprann? Menm non peyi a fèmen la nan moman. Peyi a fèmen, e tann n ap tann peyi a ouvri la. Pòtoprens lan gwo wi, fò anpil tan ap bay sou machin wi. Oh, w ap mache vre. W ap mache. E premye fwa w vin isit? Premye fwa wi. Ah! Enben menn, ekout, antouka, bon. Trè pwochèn, bon, trè pwochènman la m pral montre w, m pral mache avè w m montre w zòn yo tou, paske w konnen. Pase lè ou bezwen yon bagay, lè m pa la, si w bezwen al achte l, ou pa pèdi, paske w konnen. Kounye a la m pa bezwen wè te chaje fanm dèyè a la. Ah li pral gen anpil wi, ti moun kap ba li pou depi depi l vle vin pale avèm fòm gon lam poum ba li. Woy! Ay depi w pa ba l lam nan l pap pale avè w. Li pap pale avèm non men. Ay ay kòman manzè mache menm sa manzè depi l bezwen depi depi ou pa ba l lam ou pa nan fanm. Non fòm gon lam bon l ke ke lam bay manmanm yo nèt. A manmanm di. A manmanm pa konnen. Manmanm pa bay tou menm. Manmanm pa fokis sou bagay la. E plis bannann. Manmanm pa bay tou dèyè a. Wi pase fè anpil dezòd wi. Non fò pa fè. Bèt tonbe. Fò pa fè bouch granmoun nan pale ou konnen. E sèl e sèl ou menm k avèl dèyè a fòk ou edel tou ou konnen. Dayè manmanm son moun ki pa twò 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 pès non men kanmenm men. Depi ou fèl bagay li fache lap bat ou m konn sa depi lontan. Manmanm son moun ki te depi lontan konsa. Trè pwochènman la m gen yon ti kòb pou m voye pou li la, nan jou yo la. M gen yon ti kòb pou m ta voye pou li paske jan bagay yo ye la. M t ap gentan voye l peyi a fèmen la. Fò w ta ban m yon ti telefòn paske m koze menm ki di m pran yon ti telefòn. Ah monchè, m ap ba w yon telefòn mwen, m ap achte yon Android. Ah, ok. M ap achte yon bon telefòn pou ou, yon gwo telefòn pou ou. Wè. Pase dwèt, pase dwèt. Pase dwèt. Ou ka al sou WhatsApp pou degaje w, ou konprann? Pou degaje, pou rele moun an pwovens, moun ki gen WhatsApp ou pale avè yo, ou konprann? Ou ka pale a manman m. Wè, paske menm mwen, m bezwen achte yon telefòn pou manman m tou la, men fòk. Telefòn sa ou pa ka pran WhatsApp? Non, sa pa bon. E pa ou fè apèl monchè. Se pa sa apèl ou fè sou yo sèlman monchè. Konprann? M fatige, bon fò lage kò m la. Ah, ou fatige vre. Enben kounya la, ou grangou? M grangou, men talè, pase anvan m vin la m bwè kafe. Ou te bwè kafe? Ah, m te fè kafe, men depi maten monchè. Ah, pa bagay. Enben talè m ap voye achte manje pou ou deyò a la. Konprann? Manje menn. T ap rele m? Ou tèlman fokis nan jounal la, ou pa t ap janm wè si m ap rele w. Cheri telefòn nan bò kote m la lap sone m pa wè sa. Konnen volim nan m tap fè yon jounal la volim telefòn nan genlè pa two wo. Gad yon jounal papa. Ou konnen bebe. Se pwoblèm peyi ap ba nou sèlman pwoblèm. Depi yè swa w te di m wap soti jodi a e sa fè m pase wi. Non m pap soti non ou konnen. Men m te sot jwe yon ti domino la m vini la m ap fè jounal. Domino, granmoun ou ye w ap jwe domino a. Bon ou konnen fò m distrè m. Talè piga w vin bay bèk atè la pou konnen w vye granmoun ou ye. E pa vre cheri. E John ki te vin la m ap eksplike John de sitiyasyon peyi a, krim k ap fèt nan peyi a, asasina. John menm pa vle tande de politik. Li se yon jenn gason. Tèt chaje pou li. Cheri kòman w ye menm? Anfòm wi. M la m poze m. Wap fè bèl fanm. Ki bò? Ou toujou ap flate m. Ou konnen. Ou toujou rele sou kò pase ou konnen madan depite a. Sa e klè. Klè. Bebe m gon bagay pou m di w wi. Kisa cheri? M espere ou pa fache, paske m konnen ou pa renmen m sòti. Ah, ou konnen se bagay w ap di pou pa fache, sa vle di yon pwogram ou genyen. Ban m di w bebe, ou ka gen de twa zanmi l k ap fè yon ti fèt nan wikenn nan, m swete ale avè l, li te mande m sa anpil. M pa konn kisa w panse. Bon. Ale bebe. E fi sèlman ki pral nan fèt la? Bebe, ou konnen pa ka gen fi sèlman. Oh. Bon, kisa w ap bezwen menm pou al nan fèt sa la? Oh la la, sa fè m plezi. Premye fwa depi lè m avè w, ou resi fè kòmsi devwa mari w. Premye fwa. Men cheri, e pa madanm mwen ye. Ou pa janm mande m sa non bebe, premye fwa w fè l. Men se pa madanm mwen ye. Wi, enben e sa m di w, ou fè devwa mari w. Ou konnen cheri, ou pa panse m pa panse avè w non. Serye? Ou pa ka madanm mwen m pa panse avè w cheri. Men ou toujou gen yon jalouzi wap fè, li pa enteresan paske se pou politik la ou plis gen pwoblèm avèm. Wi men bon ou pa gen tan pou mwen. M gen tan pou ou cheri men fòk mwen fè politik paske ou konnen sa pa fè pati de karyè m. M panse avè w cheri. Sitou leswa m panse avè w. Oh oh gad yon mari kap panse a madanm li leswa sèlman. Ou konnen. Gad yon istwa. Ou konnen. Ti chèk la toujou vini an reta dèfwa e sak fè. Ou konn wè m pa panse avè w ekonomikman, men lajan an la cheri. Ok, Ayiti sa. M gon ti bagay la, m ap ba ou, m kwè sa ap pèmèt ou ka fè kò w bèl. Mèsi. Pou al nan fèt la cheri. Sa poko anyen non bebe. Ay, dyòlè. Sa poko anyen. Mèsi mon amour. Merci chérie. Ah bebe, ou pa bezwen enkyete w. Sa e peu de chose. Ok. Ebyen m pa rete non. Pa gen pwoblèm non bebe. M ale. Fè kò bèl. Merci. M ap fè kò m bèl pou ou. Ok. Ok. Yo, atache. Ah. Ou konnen menn, sa emisyon pa m yo ye mwen menm. Ah. Pase m son 2 bal brother. Ap vize misye. Misye fè konterè l menn. Konprann? Ah m te gentan di misye sa deja. M te gentan di misye depi l voye m ap mete l atè. Fò mwen pale avèk, m te gentan pale a bòs mwen, m te di bòs mwen m ap fè tèt misye. Bòs mwen ban m, li ban m feu vert la, yo, manje misye nèt. Alèz mwen. Non men m pa gen pwoblèm non men. Non m ap tann, m ap tann, m ap tann klan nan do l la. Klan nan do l la mwen m ap tann. Sa ou konnen mwen, m pa gen nèg m pè mwen. Ah non. Avèk bòs mwen pa gen anyen m pè menn. M gon misyon bòs la pral banm, li pral banm jere pou li la menn, bon m pa konnen, m ka fè w jere yon bwas avè m wi. Men pa anyen cho. Yeah bro. Ap pale m. Yeah. Yo, sa k gen? Oh, kounye a w parèt la? Wi, kounye a m parèt wi. Sa k rive? Kote w ye la menm? Depi talè a m la, m la lontan m pa wè w menm. Kote m di a patnè m te ye a, m pa tounen. W ap pran vil la nèt nan men m wi menn. Ah, ki bò sa? Tenten mesye. Konnen, nèg la sa l ka fè. Gad men ou fò byen papa. Ah, ou konnen. M ap ba w fre nèt. Alèz mwen. Ou manje deja menm? M goute yon bagay wi menn, men patnè m di. Avan m te sòti la, m te kite kòb pou ou menm. M te achte bagay pou manje. Ou genlè pa t wè l. M pa t wè l. Men w aprann talè. W aprann talè sou bagay yo la. Sa k gen, mwen m pral sòti menn. M pral sòti, ou konprann. M ap kite w la menn. M pral regle yon bagay, ou konn sa m di w lan. Tè pwochèn mwen la papa li lè pou kòmanse mennen ti fanm la ba vin kraze vye kabann sa la e. E pou li e. Yo, ebyen, m pa konnen, rele manman m tande menn. M ap fè sa wi menn. Yeah. Tchey, mezanmi, hey. Kwè sa m tande a sa. M kwè m gen men pa nan bagay sa wi. Moun nan m ap rete mennen deyò. M pa kwè nan vye bagay k ap fè tèt li. Si e sa, konnen, gade m wè, e la m. Jefè nou gen deyò m rete bò tay mi. M ap gade m wè, m ap veye l.